Bien-aimés dans le Seigneur, la paix et la grâce de Dieu soient avec vous tous. Frè m ak sè m yo, Bondye beni nou. Koute byen. Bondye di nan Ezayi 30, vèsè 15, Se nan repo ak konfyans n ap jwenn fòs. Wi, li di sa. Souvan nou ap kouri, n ap prese, ap chèche solisyon nan tèt nou sèlman. Nou bliye ke fòs reyèl la vini nan Senyè nou an. Lè lavi vin lou, lè pwoblèm yo parèt san rete, pa kouri dèyè solisyon prese. Pran yon moman, pran yon souf, repoze nan Bondye. Se nan repo sa a, nan konfyans sa a, li renouvle kouraj nou. Li ban nou direksyon, li ban nou lapè. Ou gen kapasite, wi, men fòs ou pa janm ase pou fè fas a tout bagay. Se Bondye sèlman ki ka pote delivrans, ki ka klere wout ou nan fènwa. Lè ou kwè, lè ou rete fèm nan li, ou ap wè mirak li chak jou. Se pou nou sonje, prese pote fatra, men konfyans pote viktwa. Repoze nan li, kwè nan li, mache avèk li. Chak etap ou fè nan lafwa, se yon etap ki pwòch viktwa. Se pou leve, se pou kontinye, paske Bondye ap mache avè w. Rete fèm, rete konfyan, epi kite Bondye montre w jan fòs li ap travay nan lavi w chak jou. Ke Bondye beni nou e n ap wè ankò pou yon lòt Motivation Speech. Mèsi.